Tande moun sa, poukisa ap plede rele moun konsa menm? Alo? Wi, bonswa. Ah ok, m pral fè w pale avè l. Alo? Pa manyen telefòn nan. Ale, ale. Bonswa manman, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Konnen nou la. Pale vit, pale fò. Yo tande sa w di a pou w fini vit paske m pral nan travay. Pale vit. Ah! Timoun. Ou pa pran nouvèl timoun yo? Konnen m poko nan travay. Nèg la pap banm kòb. Men tèt mwen lage pou m met, m bezwen met pèmanant li pap banm kòb. M ap pase mizè, lave bout rad. Nan yon jounen m pa konn konbyen fwa pou m fè travay. M kwè nan ka sa m ap vini wi. Ou poko fini toujou? Ebyen oke. Ou fini? M fini. Konnen Ayiti konn gen teleko, je chache teleko pou yo rele. Se pa nan telefòn sa pou yo rele. M pale w, koute w ap di w ap move la, nan ki move lavi w ye? Ou pa manje plim a poul yo lòtbò a. M pale w, veye w. Nan travay, m tap manyen kòb kounya men kounya men se nèg la kap met telefòn nan nan zòrèy mwen menm kenbe m pa ka kenbe telefòn nan. Ou wè lavi mesye. Sa gen pou chanje. Adye yo tounen vit. Kon se fè la konse. E vre, moun sa yo gon move defo. Sa i gen? Kisa i gen? Men e pa sa pou wè. E mwen k fi ou menm ou e gason yo ou pa gen sa pou wè. Men ok, m pa gen pwoblèm. M ap achte yon bwat pèmanant pou ou. E pa ou k ap achte, mwen m k ap pral achte. E pa, e de wi, e pa yon sèl non. Ebyen, bon nou gen pou nou desann nan jou la. Tèt mwen pa ka pran yon sèl paske tèt mwen pa ka Ebyen lè nou rive Ayiti, n achte lòt. N ap achte youn isit la, lòt la Ayiti. E pa m di wi. Akoz a m la. Pa gen pwoblèm. E ki pwoblèm pou sa te gen ladan? Te gen pwoblèm?